Sa pa timoun nan, sa pa timoun mwen yo. Tann dat m ap koze la, bon kote nou la, pa se nou menm ki la. Kòman nou ye? Wouyy. Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kote, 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 e la nou rete? Kote nou rete la? Sa e pa kay, sa pa kay papa nou an? M chonje nan zòn sa papa nou te rete. Zòn sa nou rete pi wo, nou vin fè yon ti poze. An e vre? Nou konnen m sot isit la lontan, men m te jis bezwen wè papa nou. Enpi mwen eseye pran wout la moute, enpi podyab, m t ap anfouye wi. E vre? Gèt nan mete pou ti chita pou ti pale avè nou. Kote, kote, kote lòt jennonm nan? Kilè l ap vin la? Gason brase lari a la menn, anyen m pa jwenn non menn. Gad yon vye lari mesye. Sa fò. Kèt. Sa pa ti sè m yo? Kounye mwen k varye k nan lari a. Sa yo t ap fè bò lari a la? Pran mon nèg avè yo. Bon m avanse pou mwen. Oh! Timoun, gade. Tonton. Oh! Sa k ap fèt gason? E la menm bay wi mwen menm, faya m ye. Ou konprann? Sa k, kòman talè, ki eta w ye la? Kòman w ye la menm? Kijan w wè m ye tonton? Ah oh! Èske w ki lè, ki ba w. Non, fredi, fredi k gen. Non, sa ka rive fredi, men solèy cho. Mwen menm gade mwen, bon mwen menm ki bon, m gen kèk tan m kite peyi a, m vin dezabitye. Non, ou konnen m son black m ye, m ap jere ti grimèl mwen lòt semèn yo, m pa vle vin twò nwè. Ah bon, nan pase krèm? Sa k pase? M poko kòmanse non, men m pral kòmanse lòt semèn yo bay. Non monchè, gade. Gon jan pou ye. Se sa k fè e sa m t ap pale avèk timoun yo la. Medam sa yo, m kite yo lakay wi tonton. Sa yo vin jwenn y ap fè la? Non, bon yo menm ki te nan lari a. Yo menm yo, y ap pran ti detant. Y ap pran ti detant bò lakay yo. Y ap pran ti detant bò lakay yo ou menm kote w te ye? M te nan lari a. Ou tankou w varye nan lari a la. Bon tonton ou konn lari a bagay sa yo, m renmen lari anpil. M son faya kwè m renmen ti ledi m fò m mache bagay sa yo. Men gon jan pou ye, sa ka rive ou gen dwa renmen Lady a wi. Men, wè, Lady sa ou wè ou renmen an, se li menm ki ka mete w nan pwoblèm demen si Dye vle. Ou wè sa m di w la, a di gon jan pou konpòte w. Paske nou menm, nan mesye frè m, nan mesye frè pa m yo, ou pa wè youn ap mache nan fason w ap mache a. A di ou ka pwoteje w yon fason, m ka konprann. Paske m konprann, m konprann fristrasyon an. Men gon jan pou ye. Ou pa ka lage kò w nan lari nenpòt fason. Oke? Paske demen si Dye vle se ou k pral peye sa. Papa w deja malere, manman w osi. Men mwen menm menm, ki ap fè yon ti efò nan fanmi an. Se mwen menm ou pral met nan plis pwoblèm. Ou wè sa m di w la? Men ou konnen lari a menm. Lari a gen ti bwas ladan l lè w se yon faya. Bagay sa yo, papa m deja malere, m pa devni malere tou men konn lari a, si w fè lari a. E sa k ap pale nan peyi a la pou moman, lè w fè lari a, li omwen, li omwen bon, men vi w an danje, men m reziye m bagay sa yo. Konprann tonton? Gade, ou wè sa w ap di a la, li pa gen okenn sans. Se pa paske w bezwen pou w gen avni demen si Dye vle pou w konprann w ap lage kò w nan lari a nenpòt fason. Paske w wè, pandan w nan lari a, se li menm k ap, se li menm k ap lavi w, se li menm k ap mò w. Kote w wè w nan lari a, ou tou, e kòmsi ou tou pa egziste. Gon jan pou w ye, chache konpòte tèt ou. Pito w t antre legliz, ke se jan w ye a w t ap lage kò w nan lari a. Oke? Se sèl konsèy sa m te ka ba ou. Gon jan pou w konpòte kò w. E m ap pot papa w plent pou ou wi. Paske fason w ye a, li pa fè m byen. Anben, tonton, m pa gen pwoblèm non. M konprann tout sa w di yo, m konprann yo wi. Reyalite, men m konprann afè bagay legliz la. M te ka chache chemen legliz la wi, men anndan legliz yo sanble plis pa bon. Mwen, m wè jan m ye a, m pa ta ka fè yon levanjil bagay sa yo. M pa ta ka preche levanjil. Enben tonton, m toujou pale li, chak tan lè l ap soti nan lari a konsa, m konn di pou jan l ye a pou l pa soti nan lari a konsa. Vrèman vre, misye genlè se yon nèg ki pa tande non. Chak sa m di l, li pa tande nou genlè paske li wè l pi gran pase nou, pawòl nou pa bon pou li, pawòl nou pa enpòtan. Sa pral petèt. M ta swete misye tande konsèy nou, ke l chanje. Ok, se sèl konsèy sa yo nou te ka ba li, men m swete ke l chanje. Bon, tonton papa m pati lontan, li pa janm vini. Se pa mwen ki te brase lari a. Ti sè m yo pa ap janm manje anyen non. E mwen m pa vle yo wè jan w wè m nan, m pa ta vle yo lage nan lari a bay pou y ap fè nenpòt sa k pa. Bon tonton, si se pa t gras a ou menm avèk mwen menm tou ki te nan lari a, pou n te ka ede ti sè m yo, bon latè pa bay, papa m menm se nan vye tè l rete l ap travay. Bon antouka, nou ret la twòp bò lari a. Si nou pral lakay, w ap ban yon pi gwo konsèy. Si pou m chanje, pou m chanje. Si pou m pa chanje tou, pou m ka toujou ret brase lari a. Ebyen, timoun, ebyen ann ale. Ann ale, pran devan paske m konnen.